Fanm ayisyen nan Sendomeng, depi w konn okipe fanm, madanm w kite w, ou pa bezwen al koze avè yo non. Yo menm menm ap koze avè w wi. Yo gon bagay yo di w, lè w jwenn avè yo, bonjou vwa. Ou di bonjou vwa kòman yo di w m pa twò pi mal non. Yo di w bon m pa wè madanm w menm. Ou di konsa, ah, fi sa t ale wi. Yo di w mezanmi, kote t gen chèn pa gen kou. On moun gen bon vye malere sa nan men li kite l ale. Epi menm afè kon malpwòpte lakay la la, se pa de mizè l ap fè m pase non. Epi poutan manti non zanmi m, de fo kabann l ap bay nèg la pou paske nèg la pa bay kòb pou voye bay pitit e Ayiti wi. Aprè de twa jou menm menm ou mande l zanmi w zanmi avè l, lè w gade w wè, aprè sa l mande w plase. Lè l fin mande w plase, ou gen randevou avè l l ap vini. Lè w gade l ranmase tout ti grenn bòl li te gen, li voye yo bay manman l an Ayiti, li vin lakay la avèk toulede timoun yo konsa, se yon ti grenn bòl. Bon nan ki bagay timoun yo pral manje mezanmi? Tout nèg ta renmen gon bèl fanm gwo mouda nan men yo. Zanmi m, gen de relasyon w bay konstwi avèk on bèl fanm gwo mouda san sèvo. Pito w te fè 5 an w ap bat laponyèt wi. Ou gen pou fè tout tan w ap travay, ou p ap janm konn sa yo rele fè siksè non. Ou menm tou ki s on fanm ki leve bonè, ki travay di. Gen de relasyon w bay konstwi avèk on bèl gason san sèvo. Pito w te fè tout tan w nan lari a w ap mache pran plezi wi. Paske w p ap janm konn sa yo rele fè siksè nan lavi w non. Se vrèman n ap chache bèl gason, se vrèman n ap chache bèl fanm, men fòk gen kalite tou ladan l, paske nou bezwen fè siksè nan lavi nou tou.